San wete, san mete. Kandida pou pòs prezidan anba banyè Konbit pou Ayiti, Kopa, Harry Bretous, rankontre laprès madi 2 septanm lan pou eksplike vizyon l pou Ayiti si l ta rive eli prezidan Dayiti, k ap chita sou bon jan gouvènans, jistis sosyal, bon jan politik ekonomik, tèt ansanm elatriye. Joseph Harry Bretous pwomèt pou l travay nan tèt kole ak palman an, fini ak van divizyon chire pit yon mannyè pou chanje figi peyi Dayiti. Joseph Harry Bretous nan mikwo Ernst Thomas. Ke li ekstrèmman enpòtan ke pou n konprann ke se pa yon sèl ekip ki kapab dirije peyi sa a. Se tèt ansanm pou nou mete pou nou dirije peyi a. Donk nou menm, imedyatman nou pran pouvwa 7 fevriye nou monte, menm anvan menm, n ape reyini fòs politik yo lan yon pak, n ap fè yon pak nasyonal avèk yo pou nou kapab gouvène. Yon pak de gouvènabilite pou ke nou avanse, pou ke yo pa bloke peyi an, pou ke tout moun konprann ke yo gen mo a di yo lan sa k ap fèt lan la a, e pou yo apiye peyi an. Nou gen yon pèp ki mande, se sa l ap mande jisteman, l ap mande ke moun k ap dirije l yo, ke se senatè, ke se depite, ke se prezidan, minis, ke yo ini yo, yo ini yo pou yo kontribye au bonheur de ce peuple. Donk, nou pral fè sa pou nou kapab avanse nan ajanda sa a. Peyi a gen yon pwoblèm ekonomik, peyi a gen yon pwoblèm de gouvènans, peyi a gen yon pwoblèm de nou menm ki pa antann nou. Sa vle di ke nou divize. Nou gen pwoblèm ekonomik, nou gen pwoblèm politik e nou gen pwoblèm evidaman ki vin dekoule de tout lòt bagay sa yo. Donk, fò nou chita ansanm pou nou dakò sou yon seri de pwen byen presi pou nou kapab gouvène peyi an avèk serenite. Mwen gen yon vizyon, mwen ekstrèmman detèmine, mwen gen anpil konviksyon, mwen kwè nan misyon ke yo pral konfye m lan, ke deja syèl lan konfye mwen, donk, pou m al akonpli pou pèp ayisyen. M pa si nouvo ke sa an politik. E petèt ke m pa t alavan sèn nan, e, men, j'ai fait toutes mes classes, m pral di nou, mwen, depi o nivo inivèsitè deja, apre 86, mwen te patisipe nan tout lit etidyan yo ap mennen. Epi apre sa, mwen milite avèk pwofesè Maniga. Epi apre sa, mwen vin avèk yon kandida alaprezidans ki te dayè, ke m te ebèje nan lokal sa menm. Donk, mwen pa yon pwofesyonèl de la politik. Men jisteman, mwen vle fè politik otreman pou fè bagay yo avanse nan peyi a. San wete, san mete. Yon lòt kote, aspiran chèf leta ayisyen an, Joseph Harry Bretous, di l prè pou chita brase lide ak tout lòt lidè pati politik ki rejwenn vizyon l pou peyi an, piske defi yo anpil, fòk yo travay pou chanje sa, pandan l deklare agrikilti se yon gwo moso pou pitit tè an, fòk yo defann souverènte nasyon ayisyèn yon mannyè pou yo kapab sispann enpòte manje chak jou pi plis. An nou swiv entèvansyon Joseph Harry Bretous nan mikwo Ernst Thomas. Mwen deside parèt tèt mwen pou m vin chanje bagay yo ansanm avèk frè ak sè mwen, avèk tout fòs viv, tout fòs politik ki vle, ki panse peyi, ki panse ke nou gon fiti e ki vle mete men tou. Donk, nan sans sa a, nou pare pou nou travay avèk tout moun ki renmen peyi yo, ki panse ke yo ka leve defi an ansanm avèk nou. Vizyon, mwen ekstrèmeman detèmine, m gen konviksyon. Nan moman sa a, m panse ke yo bezwen yon lidè ki konprann ki mizè pèp lan ap soufri la a, ki kapab anbrase li. E se sa nou fè jisteman. Lè nou ale an pwovens, m pa konn si nou gen lan la k ap swiv mwen, nou gen dwa ale sou Facebook mwen tou, m envite nou. N ap wè kòman ke mwen menm m ale vè la mas, m ale vè la mas peyizàn, m ale vè le peyi pwofon pou m al tande yo, pou m al pataje avèk yo, pou m ba yo, pou mwen ba yo espwa, pou m fè yo kwè lan klas politik la, epi pou m mande yo tou pou yo avanse avèk nou. Paske nou pral bezwen pèp la, nou fè l patisipe avèk nou pou nou chanje peyi a. Donk, ce sera pou pèp la, par le peuple. E gon bagay ke m vle ajoute, li ekstrèmeman enpòtan pou ke nou konprann pwodiksyon nasyonal la, Lè pran okenn gouvènman kapab vin la pou l pa di li pral travay sou pwodiksyon nasyonal. E nou gon defi, kareman, se souverènte nou ki an je lè n ap gade ke tout bagay k ap antre, n ap konsome, se lòt bò l ap sòti. Donk li lè pou ke nou jwenn moun, nou jwenn gouvènman, nou jwenn dè dirijan ki panse a peyi li, ki panse a pwodiksyon nasyonal nou, pou nou kapab chanje bagay yo nan peyi a. Sètènman nou pare pou nou chita avèk nenpòt ki pati politik ki ta vle e pou nou avanse avèk yo. Men li klè ke, e m pral repete l ankò, bon kavalye pa chanje cheval nan mitan pas dlo. Li klè ke nou gen anpil moun ki konte sou nou, nou gen anpil moun k ap ret tann nou. Donk, nou pare, men fò nou fè bagay. Sanwete.